Nan Kanapevè, nou aprann ke gen yon ansyen depite twazyèm nan, ke nèg yo prevwa pou yo vin enstale kòm nouvo lokatè delegasyon depatmantal de Lwès. Mwen pa di ki ansyen depite? Bon, yon ansyen depite, nou pa bezwen fè pèsonalite. Misye te depite nan twazyèm nan, nan 50yèm lejislati. Donk, misye yo prevwa pou yo vin enstale l kòm nouvo delege depatmantal Lwès. Ebyen, kisa bagay la ye? Pèp Kanapevè, se yo k ap kenbe nèg yo k ap kale kò yo nan Vila Dakèy la. Se yo k ap kenbe Jivena. Se yo k ap kenbe yon pakèt kote. Ebyen, nenpòt biwo Leta ki nan Kanapevè, moun k ap vin nouvo lokatè l la, moun k ap vin dirije l la, se pitit Kanapevè ki pou di men kiyès k ap vin chèf yo. Paske n pa pral asepte pyès nèg vin frajilize sa k gen la a. Yèswa nou okouran de tout sa k t ap pase zòn Kriswa la nan lokal KIP la, kote ke moun yo kouri pou ensekirite yo vin la, e sitiyasyon an vin pi agrave. Donk, delegasyon depatmantal Lwès, popilasyon Kanapevè a p ap negosye l, e fòs Kanapevè reveye p ap negosye l, 209 p ap negosye l, nou di sa, se pitit Kanapevè ki pou vin dirije, ebyen, yon bwat leta ki Kanapevè. Ok, ki pwoblèm nou gen avèk ansyen depite sa a menm? Bon, nou pa gen pyès pwoblèm avè l, men gon grenn bagay m vle w konprann. Nan yon sitiyasyon konsa, m byen di w, nan yon sitiyasyon konsa, e pa rapò sa n pa bezwen tounen sou pase sitwayen sa a, nou konn kisa, ou konprann, li kapab frajilize. Donk. Ou vle pale de kiyès? Ha? Nou vle pale de moun ke non l ap site ki pou vin nouvo delege a la, ke nou menm nou pa pran angajman, nou pa deside fè pèsonalite. Donk kisa nou di? Revandikasyon yo klè, revandikasyon yo senp. Si ofisyèl ka ap pase la ap pran plezi yo, se pèp la ki kanpe, ki bay tout yo menm nan fè brigad, nan pase mizè, fanm ki pa ka fè brigad fè manje, sa k ka bay dlo pou pèmèt ke machin ka sikile la a. Nazon youn nan pi gwo aks nou te rete l gentan tounen va. Donk la a p ap tounen va. 209, Fòs Kanapevè reveye, pèp dezyèm nan, tout rès popilasyon an ki kouri, ki vin pran refij la a, di la a p ap tounen va. Ebyen yon sèl jan pou l pa tounen va, se otorite k ap vin dirije la yo ki pou de konsè avèk popilasyon an, menm jan nou kapab wè komisarya Kanapevè travay de konsè avèk tout pitit Kanapevè. Men poko gen anyen ofisyèl, poukisa nou poko kòmanse mouvman an? Ah, poko gen anyen ofisyèl, nou konn kijan nèg isit fonksyone. Nèg isit se alenstan yo di yon bagay epi chèche vès epi vin enstale. Donk nou menm nou pran devan pou n di nèg yo piga, piga, piga. Paske pèp sa, ti rès sa la, nou pa t janm. N ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a depi nan kòmansman pou rive nan fen an. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi w e pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen pou di m sa w panse. Kanta mwen menm, n ap rewè ankò. Babay!